Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyer, m se yon jèn fotograf, m panse ke nou anfòm. One day m vin la menm kè m toujou kontan, paske m ap fè videyo pou nou, se kè kontan nou met nan mwen menm, paske m wè nou fè entèraksyon yo, nou enteraji avè m anpil, sa montre m ke nou toujou la, ke n ap swiv videyo yo dèyè telefòn nou a distans pou nou ka aprann plis konesans. Sa fè m plezi anpil, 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 anpil. M pa gen mo pou m di nou. E jodi an videyo an ap konsène de kamera Canon T6 avèk n ap retounen tou sou 50 milimèt lan, paske m wè gen kesyon toujou sou 50 milimèt lan ke yon jèn k ap swiv mwen ekri m. M panse ke m ap reponn li pou li tou, jan m toujou ap di l lan, nou gon kesyon, poze l nan kòmantè nan pwochèn videyo an, se sou li l ap pale pou n fè kontinite. Lè pou nou kòmanse pase sou laptop lan, m ap fè l. Men avan, fòk nou konn kamera yo, fòk nou konn kamera ke n ap achte an pou n wè avantaj avèk dezavantaj. E m te rann nou yon gwo sèvis ki, m kwè se Beloni ki te mande m sa, Beloni oubyen MB Prods. MB Prods te mande m pou m pase nan magazen yo, pou m pran pri kamera an pou yo, mwen te pran entèval lan. Paske ou konnen ke dola ameriken ap monte, m panse ke ou sipoze pran, depanse plis kòb pou achte yon kamera, m panse ke ou ka kòmanse jan m di nou an avèk T3, T4, T5, T6, ni io tou. Te pou m di T yo, m tou met io ladan l. E pou n kòmanse, n ap salye Beloni. E mèsi anpil Beloni paske w di m se modèl ou, sa fè m anpil plezi. E Pierre Marc, e n ap salye w tou, sa fè m anpil plezi. Nou gen Stanley Haiti, patnè pa m ki toujou anba kòmantè yo, n ap salye w tou, sa fè m plezi anpil. Menm ke dènyèman m wè ou pa t fè kòmantè, men nan videyo presedan ou te fè kòmantè, sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. Sa montre m ke ou motive avèk videyo m yo. E pou kesyon nou gen pou jodi an, nou gen Pierre Marc ki mande nou ki avantaj 50 milimèt la genyen. Pierre Marc, e m ap refere w videyo avan, ou ka gade l, e avantaj ki gen nan 50 milimèt lan, nou konnen ke lè w pa nan, n ap fè yon ti revizyon pou ou, lè w pa nan full frame, e lè w kòmsi a distans a moun nan, fò w fè plis bak pou w ka pran e moun nan lè w gen 50 milimèt, paske li pa yon kamera ki full frame, lè w di full frame ou di plen fòma, e an fransè, men anglè a di full frame. Lè w gen kamera sa yo, m panse ke l ap mande pou gen pi bon limyè pou w ka avanse. E jodi an n ap kòmanse e avèk MB Prods ki te poze m yon kesyon, ki te di m konsa ke fòk mwen pase nan magazen yo pou mwen ka pran pri kamera a pou yo. E m panse ke m pa lakay mwen jan m di nou an, se lakay yon patnè m pase jodi an, m tou fè videyo an pou nou, pandan m tou nan lari, e m di ban m pase m fè l pou nou, sa vle di ke si mwen m fè sakrifis la pou nou, nou menm se pataje videyo yo, epi kòmante, epi like pou nou ka pouse chanèl la al pi lwen. Envite zanmi nou abone avè m, envite zanmi nou, fanmi nou abone avè m, paske sa m ap di yo, yo enpòtan pou yon lòt, yo enpòtan pou ou. Jodi an, n ap kòmanse avèk kamera sa a, ki se Canon T6, avantaj e dezavantaj li gen. M panse ke m ap pote yon pakèt kòmsi konsèy pou nou, pou nou ka konnen lè n ap achte l, kòman pou n fonksyone avè l. E jan m di nou an, MB Prods, m te pase nan magazen an, pri yo kòmanse de 375, yo fini a 500, 600. W ap jwenn yon kamera, m kwè te 4 ou te 3, yon bagay konsa. W ap ka gen l avèk yon 18-55, w ap ka gen bwatye a. W ap ka genyen, m kwè avèk batri, m pa kwè yo bay kat memwa non. M pa kwè paske m pa t wè l nan package la. E pou n kòmanse, Canon T6, e se yon Canon ki soti 2017, yon rebèl li ye. Ou ka kòmanse avè l nan domèn fotografi. Ou menm ki fenk ap vini, ki pa gen anpil kòb, ou ka kòmanse avè l. Y ap tou ba w l avèk yon objektif 18-55. Lè n ap retire lens lan, ti mesye, n ap gen yon ti bouton la. Ou wè ti bouton sa, n ap peze ti bouton an, epi nou retire lens lan. Byen fasil. Lè n ap mete l, n ap gade pwen fokis yo, n ap wè li gen pwen blan, li gen pwen wouj. N ap mete l konsa, epi nou vire l, depi n tande l fè bri an, li fèmen. Toujou pwoteje lens nou, toujou pwoteje kamera nou lè nou soti nan lari a, lè nou gen zanmi n ap prete l, eseye jere sa yo. E kamera sa, avantaj li e dezavantaj li genyen. Se yon kamera ki soti, jan m di nou an, 2017. Avantaj li genyen, m ap kòmanse avantaj li yo anvan. Avantaj li genyen, li fè videyo 1080p, li fè bèl ti videyo nòmal, ou ka fè videyo, e, kòman m te ka di sa, ou ka fè videyo epizòd yo avè l, ou ka fè videyo pou YouTube avè l, ou ka fè videyo mizik tou. E sa pral depann de nivo editing ou, nivo de pwofesyonalis ou nan domèn e videyografi. E lens sa, lè w ap achte l, y ap tou ba w l avèk yon cover. Y ap ba w l yon cover pou w ka bouche lens lan. Y ap ba w l avèk yon lòt cover tou ki pou bouche bwatye a. N ap genyen l avè l. Ki pou bouche lens lan, sorry. Y ap gen yon lòt cover ki pou bouche bwatye a. M ap prezante nou cover sa nan lòt videyo k ap vini an. Fè m sonje nan kòmantè lan. E avantaj ki gen nan kamera sa. Premyèman, se yon kamera ki gen yon bèl ekran. Nou wè l? Li gen yon bèl ekran kote ke li gen bouton ladan l kote ou ka mete foto an lè w fin fè l sou gran ekran. Li gen avantaj sa. Dezyèmman, li pran flash. Li pran flash ekstèn. Flash ekstèn nan, ki avantaj li gen nan T6 ke li pran yon pakèt kalite flash nan T6 lan, konparativman avèk T7 ki pa pran nenpòt flash, ki pran flash ki pli presizeman e pou li menm. W ap wè kòmsi ke li gen yon pwen, yon ti pwen nan mitan, ti pwen sa a, ti pwen sa a li menm, ki avantaj li genyen, se lè w gen yon flash, ou mete l sou li, epi ke, kòman m te ka di sa, eman yo konekte, flash lan l ap pati kanmenm, paske li gen anpil avantaj, flash li yo, yo bon pou Canon, yo bon pou Nikon. Nou ka kòmanse avèk jan m di nou an, flash prefere m nan ki se TT 600, menm ke m pa genyen l, men se yon flash ke m renmen anpil, yon flash ki gen anpil avantaj ladan l. E dezyèmman, ki avantaj li genyen, batri an, l ap ba w, e si w gen yon kontra maryaj, l ap ba w prèske tout kontra. Sa vle di ke ou ka rive nan seremoni an, li ba ou l nan, lè w pral nan kòmsi kolasyon, sa depann de dire maryaj lan, l ap ba ou tan sa. E li pran kat memwa SD. Sa se kat memwa l pran. Lè n ap achte kat memwa, nou wè, nou ka achte yon kat memwa konsa. Bon kat memwa ki fòma sa yo. Pa achte kat memwa ki ti piti kamera kote n ap, ki gen ti piti kat memwa ke n ap mete anndan l. Lè konsa, nou ka fin fè foto a, epi n al lakay nou, lè n rive lakay nou, nou jwenn ke foto yo, yo pa monte sou laptop la. Lè konsa, n ap di konsa ke nou pa gen chans, men nou pa respekte nòm domèn nan mande. E dezyèmman, e sa se bouton yo, li ba w bouton otomatik, li ba w bouton manyèl, e kote ou ka fè foto, mwen m toujou konseye nou fè foto sou manyèl, lè konsa li plis avantaj nou, kòmsi n ap fè plis pratik. Nou ka toujou mete lens lan sou mòd otomatik, paske lè w ap fè foto, ou pa sipoze ap fè kliyan an tann twòp, depi w fokis, li ba w plis kòmsi rapidite lè w ap fè foto a. E dezavantaj ki genyen ladan l, se dezavantaj sa m te di nou an, ke li pa full frame. Lè w ap fè foto ou an avèk 50 milimèt lan, w ap bezwen plis distans. Men ou ka kòmanse avè l, m panse ke lòt videyo m gen pou m fè an, m oblije ap fè l sou kamera 6D m nan, pou m ka montre nou foto ke mwen kòmanse fè avèk T6 nan studio. Sa se foto m kòmanse fè avèk T6 nan studio. E jan m di nou an, nou ka kòmanse avèk yon T6. Depi nou byen metrize retouch lan, depi nou byen metrize Photoshop lan, n ap ka byen avanse. Paske tout bagay la mande fòk tèt ou la. Depi tèt la konsantre, kò a konsantre, tout bagay ap fèt otomatik. M panse ke videyo sa ap itil nou menm k ap gad videyo an pou w ka avanse plis nan domèn fotografi. Paske se yon domèn mwen pran a kè, se yon domèn m renmen. Paske tout sa m posede pou lenstan se domèn fotografi ak bon menm jakèt nou wè sou mwen an, se domèn nan k achte l, mikwo a, domèn nan k achte l. Sa vle di ke mwen fè kòb lan, m depanse l nan tèt mwen ankò. Jan m toujou ap di nou l, ti mesye pran domèn nan a kè. Gen mwens fanm, gen plis zanmi ki ka ede w avanse, lè konsa w ap avanse plis. Paske se konsa domèn nan ye, li pa mande pou w ap pede, pede, pede gen zanmi fi, gen zanmi fi, kote ke w ap pral kouche yo. Non, domèn nan pa konsa. Paske se yon domèn ki laj, tank ou gen zanmi fi k ap ofri w kò yo, w ap ba yo kò tou, w ap fè plis depans. Sa vle di ke sipoze renmen tèt ou, renmen sa w ap fè a pou w ka avanse. M panse ke se eleman esansyèl yo ke m ban nou. E dezavantaj ki genyen nan T6 lan, se ke depi w kòmanse rive avèk ISO 800, ou kòmanse rive avèk ISO 800, ISO 800, w ap kòmanse jwenn grenn nan foto. Ou te mèt te gen yon lens 50 milimèt, w ap jwenn grenn nan foto kanmenm. L ap mande sèlman pou w gen bon limyè, pou w pa jwenn grenn twòp. E toujou konsèy mwen pou nou, pito nou fè yon foto avèk grenn, olye nou fè yon foto, olye nou pa fè foto a menm. Paske lè nou fè yon foto avèk grenn, e lè konsa li ka, nou konnen nou ka sove foto a, nou bay kliyan an kanmenm, li wè foto a, li genyen, se yon erè k pase. Men lè w pa fè l menm, ou p ap gen ankenn mwayen pou w konvenk li, pou w ka di l men sa k pase, men sa k pa pase. Se konsa pou nou avanse ti mesye, m renmen nou anpil, m panse ke n ap ban m love lan tou back, kote ke n ap kòmante sa n bezwen yo, n ap kòmante e remèsiman yo tou, pou n ka ede nou avanse plis. M renmen nou anpil, anpil, anpil. A la pwochèn pou yon pwochen videyo. Si n bezwen yon lòt kesyon sou T6 lan, sa se premye kamera m. Se lakay yon patnè m ke m fè kado l. E m pase fè videyo a pou nou pandan m tou nan lari an. M oblije kòmsi ke pran sa a kè pou mwen ka ede nou avanse. Mèsi anpil. A la pwochèn pou yon pwochen videyo. Lè pou n pase nan faz laptop la, m ap pase avè nou. Pa enkyete nou. M toujou la, m gen plis estrateji kounye a pou mwen ka fè nou edit foto pi rapid. E pi bon konsèy lan, maten an, pi bon kè kontan an, di, maten an m pase sou Instagram nan, m rekipere paj lan, kounye a n ka follow m sou Instagram, Moyer 3553, n ap jwenn tout, tout, tout bèl foto yo nèt, tout bèl foto yo nèt, kòmante, pataje, like, epi n ap rive pi lwen. Mèsi, a la pwochèn, m renmen nou anpil. Peace.